Mwen gen sipriz m pral fè la, wi. Gen moun ki gen foli. Mwen gen ti sipriz m pral fè. Ou vle gade non? Bon, non, pa gen pwoblèm. Kòb sa, m mete nan pòch ou. Paske sa fè lontan ou konnen se yon bon timoun ou ye, m pa vle pou m gen pou m pa pataje avè w. Bon m di w manmi, ou konnen tout mwen menm se pou ou cheri. Jodi a wikenn li ye cheri, ki bagay travay sa ou ka toujou rete? An nou rete pou nou jwe. Bebe ap revoke m cheri, ban m di w cheri, fòk mwen leve, fòk mwen ale bebe. Ki bagay fòk ou ale sa? Ou konnen m gen randevou alè cheri, fòk mwen ka rantre alè cheri. Cheri travay la enpòtan men. Men oh bon yè swa ou fin avè m ou pa janm gon dòmi nan zye m cheri. Ou pa t menm antre bonè menm. E ou pa ka kite m dòmi konsa bebe. Cheri ret la, ah cheri fò m ale bebe, ban m di w fò m ale kè, fò m ale manmi. Lage. Chak lè toutan depi w bò kote moun toujou gon bagay fòk ou ale. Yon chans kanmenm pou Bon, an nou fon ti tann pou nou wè. Paske misye li menm sa l te fè m yo l ap li ka toujou retounen fè m yo ankò. Men se pou eta m te wè l lè l te retounen vin kote m pou eta m te wè l. Se sa fè mwen te deside padone l e m te deside ba l yon lòt chans. Ah ok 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 sa vle di ou ba misye yon lòt chans pou fason w te wè l. Wi pou fason m te wè l men se pa renmen m tounen renmen misye ankò. Se pa yon renmen. Non. Pa gen nan sa vle di pa gen yon renmen 100 pousan. Non pa gen yon renmen nan kè m pou misye ankò. 80 pousan. Non m pa gen menm 50 pousan pou li ankò. Enben lòt 50 la pou mwen. M vrèman grangou epi kò m ap fè m mal. M pa jwenn yon moun ki pou ede m ditou pou fè anyen, chak bagay e mwen menm k ap fè. Epoutan, pandan w rele m nan, m te pase di yon bagay pou ou wi. Kisa? Men m pa rantre anyen la. Te nan salon an. Ban m al chèche pou ou. Mèsi. Men sa m te pote pou ou. Oh.